Bon. Cheri, jodi a la. E sou lanmou m kanpe nèt wi jodi a. M pa konnen. M pa konn kisa w pral di, kisa w pral fè. Ou abitye fè yo nan lari deja? Ay fout. Mwen m te bon, m te pran pou timoun piti nèt wi. Men antoulèka sa bay dezòd li ye. Ki laj ou te di m ou gen ankò? 16 ans. Ay fout. 16 an ou di m wi? Jezi. M pa gen anyen non, m pa gen anyen non, m pa di w m gen anyen non, ou di m 16 an epi m di w Jezi. Hein, wi, m di w. M di w. Senyè! La. Talè non, talè, talè, ban m di w. Kounye a ou pa pè? Ou pa pè? Pè kisa? Si moun ap pase, tankou pou yo ta wè nou. Mwen m pè pou sa, si lapolis ta foure bouch nan koze. Men talè, ban m di w, kot paran w, kot papa w? Oh, papa m la, manman m la wi. Ki laj yo? Ki laj yo menm? Ah, m kwè talè a m sot di nou, pou kisa m pral redi nou? Kèt ou te di m ki laj ou? Ah. Se ou ki enfliyanse m nan bagay sa wi. Mwen m sa granmoun m konn pran pa wi. Wi, wi, m kon, talè. Wi, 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 m konnen, m konnen. Èske w pa anvi fè bagay la? Kèt m anvi fè bagay la men m pè. Poukisa w pè la? Bon e mwen k pou ta fè m pa pè. E mwen a pa rete pa ou non. Ou pa vwè m te fin ale. E pè m pè pou pa al fè konplo sou mwen. Pou pa al di, pa ou di m w ap mete m nan cho. E vle m pa vle pou ba m t ap resiye m ba w ti tèt bagay la ou di m ou pa pè baton Moyiz. Non. M pa t gen pwoblèm non. Men kounya la m pè pou pa fè arete. Se yon jwèt ou ye, m di w ban m yon bagay, ou vire w ale afè w kòmsi e pou ou l ye. Kòmsi e pou mwen l ye? He, bon, pou mwen yon ti jwèt w ap fè la, m konn pase menm 5 pa jou wi. Ay fout! Oh, he, m wè e jwèt w ap fè la, m kite w jwe. Ah, ki langè tòlpin ou konn pran? Bon, jan w ap pale la m pa kwè w ka fè anyen. Ay fout! Merd! Sa di m la? Sa w tande a pitit. Jezi! Ou kwè se mwen? Yon konba ret yon konba. E pèp nan men m pa ka tire. Woy! Hein? Sou bagay la w kanpe la ou menm. Depi aprè w ap fè m ale san li. Sou bagay la w kanpe la ou menm. Wi, jodi a m pa prale san li. Ou pa prale san li. Ann fon ti desann pi ba, ann fon ti desann. Ann fon ti desann pi ba. Fon ti tann mwen la, fon ti tann mwen. Ou ma tann mwen wi. Jezi. Bon lè l di m li konn pran 5 pa jou, mwen m pral pran ti lèzanj. E timoun sa yo tant bon m mande l kot paran li di m yo la. E paran sitirè sa yo kounye a anyen yo pa ba l. Manman l la papa l a manman l te di m konsa ke li pa gen mari. Poutan papa l te byen la. M te ak manman an. Manman an, bon, pitit la fè konplo, yo bat mwen, kounye a manman an kite m. Bon, kounye a pitit la tounen nan kò m, li di m konsa, o, li di m wi, li konn pran 5 pa jou, sa pa ka fè anyen, m gen dwa pa ka fè anyen pou li. Bon, jodi a, m ap fout li baton Moyiz la tout long. Bon bagay wi. Bon, mwen menm m pral aktive telefòn mwen, m mete l sou kamera mwen, m pral fout fè yon prank tou. M ap fè, bon, Widiana fè li bay Kalojo bwè dlo moun day. Yo di m se yon prank. Widiana pran kalòt, Kalezo arete, yo di m se yon prank. Mwen menm m pral fè yon prank tou. M pral fè lanmou ak l, Epi, si lapolis foure bouch nan bagay la tou, m a di se yon prank. M a di se yon prank. M ap vini wi. M ap di se yon prank m t ap fè tou. M pa ka fè yon prank. Anpil moun fè prank wi. Pase prank mwen, moun met ti medam remix yo mwen yo fè prank tou. E sèl sa k pou sove. Prank lan sèlman. M ap enstale kamera m epi yo bare m ap di se yon prank. Epi m moutre yo kamera m di se yon prank. Wi, wi. Bon, se yon prank. Bon, jodi a, pandèvè jan bagay sa te ye m ap pran l. Ou wè l ap vin di m konsa, yon bout bagay mwen poko pran l. Mwen menm jodi a, mwen mèt poko pran l, mwen menm jodi a m ap premye goute l anvan manman m. Jodi a mwen menm fò m pran bagay sa. Depi bagay sa gentan rive nan bòl mwen, li p ap rive nan bòl manman m ankò. Li te mèt te jan l ye m ap pran l. Men yon sèl bagay, m pa konn si leve a gen bagay mwen vre. M konn pran 5 pa jou. Kounye a la, m pa vle lepè a jwe avè m non. Paske m se yon moun, devan afè m m pa negosye, m pa pè anyen non. Dè sa m ya eli pou l ban mwen. Jodi a m p ap deplase san l pa ban mwen l. Wi, mwen, mwen. Men. Dat sa sa w t ap fè la? Hein? Dat sa. On ti refleksyon m t ap fè paske w konnen w pa ka moute sou bagay yo konsa, konsa, konsa. M te gentan pale avè w, m pa pou kisa w pral fè refleksyon la non. Ou di w ap pran l nan lari a, nenpòt jan w ap pran l. Nenpòt jan l ye m ap pran l. Jodi a m pa prale san li non. Men talè, ou t ap manje espageti? Ey, bon m pale avè w, ou pa tande yon mizik ki di konsa ba l manje, ba l bwè, ba l bwa? Ay fout! Sa vle di, ou ban m manje, ou ban m bwè, ou pral ban m bwa. Ki bwa, ki bwa? Talè, m ap chache pou ou, m ap chache pou ou. Ki bwa pou fè manje pou ou? Non. Hein? Oh! Ou pral met bannann nan sòs mwen. Men, m pa. Sa w ap di m konsa a? M te bouyi bannann? Si w te vle pa t bouyi bannann. Bon, m te bouyi bannann. Bon, kot sòs la? Bon, moutre m sòs la, moutre m sòs la. Wè avè m pa t antrave w? Wè jodi an si w pa ban mwen l, w ap resi konn kiyès ki rele m. Men talè, talè, talè. Ou di m konsa ke pou mete bannann nan sòs ou? Wi. Kot sòs la? Wè mwen Malaïka, m pa jwe, m pa nan ranse a whatever. Oh la la! M mande, bon m te pran pou timoun de lizaj wi! Se kisa? Met bannann nan sòs mwen. Yes, m p ap kapab. M p ap kapab, m p ap, oh! Mande, kèt m di w m p ap kapab wi! W ap fè m mande tande. M pa renmen sa non. M di w, oh la la, m p ap kapab. W ap oblije. M di w jodi a m pa prale san li. Ou pa prale san li. Talè wi, talè. Bon talè, talè. Bon m ap reziyen m. M ap reziyen m. Talè. Pou te sale la, nenpòt jan yo bare m, m ap di se yon prank. Kote m enstale la konsa? Gad do l, do l boule konsa. Wi. Ou mèt rele Badou. Salut Malaïka. Wi. M pa t kite l lakay la. M sonje m te kite Malaïka lakay la. Se pi pou mwen. Gad yon kaka mesye. Sa Malaïka ap fè ak granmoun sa la? Malaïka. M pa kwè m ap ka ba w li. M pa kwè m ap ka ba w li. M p ap ka ba w li. Rete, rete. M p ap ka. Sa w ap fè la? M pa konprann. Sa ki la? Ban m met sa k ap fè pou ou. Sa w ap fè la? Malaïka pa lakay la m te kite w. Sa w ap fè la? A yon ti mache m t ap fè la. On ti mache w t ap fè. M pa jwenn ou nan mache. Sa w ap fè ak granmoun sa la? E ou menm? Ou pa wè timoun sa te ka pitit ou? Sa w ap fè avè l la? Men kisa m t ap fè avè l? Sa m t ap fè avè l? L ap detache chemiz ou gade kounye a w ap vin di m sa w t ap fè avè l. Sa fanmi l wè lè sa m ap tande w wi menm. Fanmi yo kontinye mòde m wi. M ap pale avè w de frè m, w ap di frè m kòman. E fanmi l wè sou mwen kounye a l di lepè kon. M pa konprann. Malaïka ap vin jwenn mwen, m ap pale avè w, e pa lakay la m te kite w. Kote m te kite w? Wi, si yo t ap siye pou nou pay. Men w pa ta fouti bon nan ras ou sot sa pou ta bon. Kote m te kite w, pa lakay la m te kite w? Bon, e matant mwen ye, gèlè krache w m pile. Sa w di? Krache m ou pile, pa vre? Epi ou menm, m pa konprann. Ou wè Malaïka se yon timoun li ye, pa vre? Sa w ap fè a Malaïka nan kwen an la? M wè se yon timoun. Ou wè se yon timoun li ye, sa w ap fè avè l nan kwen an la? Di w sa l t ap fè a, se fanmi l k ap trip. M ap rele polis pou ou. Ay! Ou pa bezwen fè sa. Vini, vini. Sa k pase? Kòman m pa bezwen fè sa? Ou pa bezwen fè sa. Sa m t ap fè la? Ou pa bezwen rive nan tout bagay sa yo. Ki laj Malaïka? Sa w t ap fè a Malaïka la? Madanm, m di w pa rele lapolis, se yon prank m t ap fè wi. On prank ou t ap fè? Kòman on prank ou t ap fè a? Kounye a ou gwosè timoun tankou w pa konn bagay sa a. M pa konn bagay sa. Mwen granmoun. Talè, kot telefòn ou t ap fè prank la? Moutre m telefòn nan. Vini. Ou pa wè kote m te enstale kamera a? Ata pou gwosè timoun tankou w pa konn prank. Ata ti gwosè timoun tankou w pa konn prank. Talè. Sa wè mwen w ap vini m prepare prank la pou ou. Eh, sa vle di w ap minimize li. W ap minimize sa tou. Si Widiana fè l, Widiana bay Kalezo bwè dlo moun dal. Kalezo li menm, li ale pou l flanbe Widiana, Widiana pran pòz rizyèz li, li di w se yon prank. Mwen kounye a mwen menm m ap vini anba, kounye a m di demwazèl ann fè yon ti prank, ou pa konn se ak manman m ye. Ak manman l ou ye? Ou pa janm konn se ak e pitit fi m wi. Bagay prank sa rive twò lwen. Kounye a la w ap bare moun nan kenpòt tenten la fè l ap di se yon prank li fè. On vye kana nan men l ap fè prank. Prank w ap fè. Ah men e pa kamera Bagay prank sa rive twò lwen. Li rive twò lwen. Ah men jiska prezan se yon prank. Ah manman l ou ye, wa manman w a pitit tou. Si m te wè mari w la li t ap vini, m t ap tou fè yon prank. E bon m piti mache. Mache ban mwen. Pou m konn sa w gen ou cho konsa ou anlè. Ah ah. Bon Jezi, ou wè sa m t ap di a? Kounye a si l te mande m videyo a. Jezi, ou kwè l pral mande m videyo a? M tou wete pye m tande. M tou wete pye m papa.